Jodi a la, nou la! Nou prezan nan zòn Vila Dakèy la la. Nou devan primati la, ansanm avèk popilasyon an. W ap wè tout zòn nan la se moun ki vin oblije, wè tout zòn nan la se moun ki vin sipòte konsèy prezidansyèl la. On bann mafya mete on bann kòb deyò pou gade si y a kraze konsèy prezidansyèl la. Ebyen pèp la di non. Pèp la di non. Se sa k fè nou menm onivo pati politik Eskwad Demokratik, n avè pèp la la, pèp la di yo vin sipòte konsèy prezidansyèl la pa rapò avèk yon bann difamasyon, yon bann abolotcho politik ki soti pou oblije pale konsèy la mal. N ap di byen, pa t gen okenn bagay ki te gen rapò avè lajan ditou, pa t gen bagay sa ditou. Jamè! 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 Pa t gen afè lajan. Prezidan konsèy BNC a ki rele Raoul Pierre Louis a, se yon abolotcho, se yon raketè ki fin kraze BNC. N ap mande odit anndan bwat la tou. N ap mande odit ULCC pou al nan BNC, se Raoul Pierre Louis ki se yon vòlè, ki se yon moun ki kraze BNC. Sa l fè, li pran yon avoka ki rele Sonè Sen Lwi. Sonè Sen Lwi a, se tout moun ki gen pwoblèm avèk li. Se vye dosye se mal defann. Se dosye misye, dosye misye defann, se dosye kidnapin, moun ki touye moun, moun ki fè kidnapin, moun ki vyole moun. Se sèl dosye sa Sonè Pierre Louis a, Sonè Sen Louis a defann. Jounen jodi a, misye vini, l ap mache fè difamasyon. Se sa k fè nou menm, o nivo akò 21 desanm lan, nou pral depoze plent, nou pral some Sonè Sen Louis pa rapò a difamasyon l ap fè sou manm konsèy prezidansyèl la. Prezidan Louis Gérald Gilles se yon moun onèt, se yon moun kredib, se yon moun ki kwè nan moun. Lefètke. Se yon lidè! Wi, se yon lidè, ah, lidè karismatik menm. Alèz! Alèz! Nèg yo gade, yo wè se prezidan Louis Gérald Gilles ki pral òganize eleksyon. Se li k atè a avèk militan Channmas yo. Alèz! Se li menm ki gen kontwòl peyi a. Ebyen nèg yo ap fè difamasyon pou yo gade si ya remèt li an kesyon. Ebyen se byen konte mal kalkile, lè yon nèg leve ou gen entansyon pou kraze konsèy la, se peyi a ou vle kraze. Alèz! Alèz! Se sak fè nou menm, nou klè, nou kanpe dèyè do prezidan Louis Gérald Gilles, nou kanpe dèyè do reprezantan Moïse Jean Charles la, nou ki se Emmanuel Vertilaire, nou kanpe dèyè do Smith Augustin, ki se reprezantan Claude Joseph, paske nan moman la, Tout, ni Moïse Jean Charles, ni Claude Joseph, e prezidan Louis Gérald Gilles, se zafè peyi y ap regle. E fò m di w byen, si Moïse Jean Charles pa t antre nan konsèy prezidansyèl la, pa t ap gen konsèy prezidansyèl. Pa t ap gen konsèy prezidansyèl. Nou mèt kwè sa. Ebyen, si jounen jodi a la, nèg yo soti pou kraze konsèy la, n ap di, se peyi a n bezwen kraze, mesye. Fò m di w byen, patizan pèp la. Lè m di w patizan pèp la, w ap wè yon bann militan Channmas ki epapiye nan tout zòn nan la, nou kanpe nou di sa pa kapab fèt. Si yon nèg ta kraze konsèy la, li p ap bon pou ou, paske mafya k ap mache bay lajan agoch adwat. Pa egzanp, lè w pran Raoul Pierre Louis, ki se prezidan konsèy BNC a, misye se yon vòlè, misye kraze BNC, misye mache pran tout kòb BNC a, bay vòlè, bay bandi, bay moun pou fè kidnapin, bay oasis, vòlè. Pa egzanp, lè depi w di Raoul Pierre Louis, ou di se yon vòlè. Èske w konprann? Jounen jodi a la, lefètke misye wè l pèdi djòb la, ou konn sa fè l fè sa? Se yon, aprè konsèy dè minis lan, konsèy dè minis yo, ni prezidan yo, yo di konsa, gon fayit o nivo BNC. Yo di, a nou p ap ka kenbe vòlè sa ki rele Raoul Pierre Louis a. Raoul Pierre Louis gade l wè l pèdi djòb la, menm kote a, l oblije rele anmwe, o yo te mande l lajan. Ki kote yo te mande l lajan? Nèg yo te reyini, tande byen, nèg yo te reyini avèk vòlè rele Raoul Pierre Louis a, se mande yo t ap mande l kòman BNC fè fayit konsa? Sa w fè a lajan? Pandan nèg yo ap poze Raoul Pierre Louis ki se prezidan konsèy BNC a, sa w fè a lajan? Vòlè a kanpe, li di yo te mande l lajan. Pa t gen zafè 100 milyon de goud. Pa t gen bagay sa. Se sa k fè nou pwofite pou nou di avèk anbasad amerikèn, anbasad Lafrans, anbasad Kanada, Core Group an jeneral, pa okipe vòlè sa yo. Depi nèg yo ta vle pou kraze konsèy la, enben peyi a tou kraze. Peyi a tou kraze. Fò m di w byen konsèy prezidansyèl la, se òganizasyon se òganizasyon de baz yo, se pati politik ki reprezante nan konsèy la. Sa vle di lè w vle kraze konsèy la, se pati politik ou vle kraze. Lè w vle kraze konsèy la, se pèp la, se kidnapin nan ou vle ogmante. Ebyen, nan sans sa nou menm, nou klè, patizan Gérald Gilles, prezidan Louis Gérald Gilles, patizan Smith Augustin la, patizan Emmanuel Vertilaire. Lè w wè nèg yo ap fè sa, yo bezwen rive sou Moïse Jean Charles, yo pa ka rive, yo rive sou Emmanuel Vertilaire. Yo bezwen rive sou akò 21 desanm nan, yo pa ka rive. Yo rive sou prezidan Louis Gérard Gilles. Yo bezwen rive sou Claude Joseph, yon ansyen premye minis ke nou te genyen. Yo bezwen rive sou li. Yo pa ka rive. Yo oblije rive sou Smith Augustin. Paske apre Edgar Leblanc fin fè 5 mwa l la la, se Smith Augustin ki pral prezidan konsèy la. Kounye a nèg yo pa ta swete Smith Augustin prezidan konsèy la. E Louis Gérard Gilles li menm, se li menm ki pral òganize eleksyon. Se li menm ki an dènye ki pral prezide pou konsèy la pou fè eleksyon. Nèg yo pa ta swete sa, nèg yo ap fè difamasyon. Ebyen fò m di w byen, se sa k fè nou menm nan akò 21 desanm lan, mwen k ap pale la, se pòtpawòl akò 21 desanm lan, reprezantan nou se prezidan Louis Gérard Gilles, nou pral depoze plent kont Sonè Sen Lwi, swa yon avoka, wi, yon avoka abolotcho, Sonè Sen Lwi ki se yon malfektè, Sonè Sen Lwi ki se yon moun k ap chèche manje, èske w konprann, ki ap fè difamasyon. Pa t gen zafè lajan ditou. Ki konseye ki ta pral mande yon vòlè tankou Raoul Pierre Louis lajan? Pa t gen bagay sa ditou non. Mesaj la pa lòt, nou rete solidè e nou an granmoun. CPA pa ka kraze. CPA pa ka kraze! CPA pa ka kraze! CPA pa ka kraze! CPA pa ka kraze!